Salut tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Christy Farah pou yon lòt videyo. Sa fè lontan ke m pa poste guys, se pa fòt mwen, m te ankonbre. M pa t ka poste paske m te gen difikilte ki fè m pa t ka poste pou nou, men kounye a m tounen back. Christy tounen back sou chanèl la. Bon, anvan m kòmanse ak videyo a, fò m di mèsi a chak grenn moun ki te abòne ak chanèl mwen an. Mèsi. Chak grenn moun ki te like e chak grenn moun ki te pataje yon videyo, ou menm ki te kòmante, mèsi, mèsi enfiniman. Travay la poko fini. Kontinye abòne. Ou menm voye yon grenn moun abòne ak chanèl sa, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Kontinye abòne, kontinye pataje e kontinye like pou plis moun ka vini nan fanmi Christy. An nou kòmanse ak videyo a. Videyo jodi a guys, nou konnen jodi a nou 2 janvye 2021. Depi yè pou m te poste, m te an difikilte ki fè m pa t poste. Men m di jodi a fòk mwen poste yon videyo. Fòk mwen poste yon videyo. Mwen jis pase pou m di nou bòn, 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 bòn ane 2021. Malgre dèfwa ou di moun nan bòn ane, ou konn di moun bòn ane epi moun nan pa pase yon bòn ane. Swa moun nan kòmanse ane a, li pa fin wè l, oubyen l mouri, oubyen l gen yon lòt pwoblèm, oubyen l pase yon pi move ane nan lavi l. Menm jan ane k sot pase a la. Paske ane k sot pase a la, tout moun nèt. Bon, sa k mouri yo pi mal, tout sa k mouri yo pase l pi mal. Men ou menm ki te la tou, ou pase yon move ane nan lavi w. Paske ane k sot pase a la, se pa de grenn moun ane sa a la vè. Depi ane a kòmanse pou jiskaske l fini, ane a pral avèk moun. Men ou menm k ap viv la, se yon gras Bondye fè w. Paske ane 2020 an, koro pran l pou li nèt. Epidemi pran l pou li nèt. Li fè tout aktyalite l te bezwen fè nèt. Ou konnen an. Men gen moun, si kowona pa pran w, oubyen si w ap viv toujou, ou pa lopital. Gen moun premye janvye a pran l lopital. Gen moun se nan mòg li pran l. Gen moun se ak dlo nan zye ki an dèy. Gen moun tou, de pye l kase, paske l aksidante, de pye l kase, li pa konn si l anlè, li pa konn si l atè. Men ou menm ki wè ane sa, se yon gras. Se pa bon bon pase lòt yo, se yon gras. Ou dwe di Bondye mèsi dèske li fè w wè premye jou e dezyèm jou nan ane a. Se yon gras. E pa de moun ki pa mouri nan ane sa, mesye. Bon, mwen menm m sezi. M sezi paske gen moun ki ta anvi wè ane sa, guys. Yo pa ka wè l. E pa de grenn moun ane sa pa bwote. E pa de ti grenn moun. But, mwen te jis pase di nou yon erez ane. Paske se nan koutim nou li ye, fòk nou di l. Kèlkeswa li l ap vin move, kèlkeswa li vini bon, men fòk nou di moun nan bòn ane. Mwen te jis pase di nou bòn ane. E n ap wè m pi souvan tou. N ap wè m pi souvan, m ap fè yon fason pou m poste pou nou pi souvan, pou nou ka gen kontwòl mwen. Pou nou ka gen kontwòl mwen. Bueno, ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, abòne, ou p ap regrèt. Pataje videyo sa, like l si w te renmen l e kite yon kòmantè. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!